Kontwòl lan te fini, sa vle di tout lòt ap kontinye yo. M pa t janm te siyen. Pa kite. Ou pa t ap ka kite tout tan jou an pa t rive. Non, paske biznis mwen gen gwo zo avoka nan bounda l. Ou pa t ap ka kite tout tan jou an pa t rive. Kontra w fini, m pa t menm siyen menm paske e pa t yon bagay ki te vrèman enterese m. M pa t siyen ankò, men w te still toujou vini ap pran sèvis, pwomosyon an te kontinye. Ou pa e sa k fè w jis di w p ap kontinye, m jis fè w yes, ok, pa gen pwoblèm. Men si kontra a, lè l te fini m te renouvle l ke ou te ekri la, ou te siyen ladan l. No! Ou t ap kite l jou ke li t ap, kontra t ap fini. Ou pa t ap ka jis rete konsa ou kite l. Kòm m pa p resiyen ankò. M jis kite w kite l. Konprann? So se konsa. Ti pitit m pa gen anyen avèk ou epi kite stil sa, kite stil, se youn nan bagay m pi pa vle wè. Voye pwen sou moun, m pa byen avè l. Non, ou te anbasadris biznis mwen, m ap toujou repete sa. E on lòt bagay ankò. Toutotan YouTube ou egziste, se toutotan. Ou wè sa w fè a tèlman tè a tè, se yon ti bagay minim, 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 minim sa w fè an ye. Ou vin montre tout moun Facebook. Menm si tout moun Facebook, tout moun Instagram, wi, ou t kite Mayle, se ou t kite Mayle. Ok, e ou t kite Mayle. Men ti tèt pwomosyon Mayle yo ap toujou rete sou ti tèt Facebook ou e YouTube ou an. Ou kite Mayle, ya, pa gen pwoblèm ak sa. Men kounya, si m ta wè ke, kòmsi ou vle moutre moun fò w kite Mayle, al sou YouTube ou an, delete mezi entèvyou w te fè, lè w ap di cheve Mayle ki nan tèt ou, delete yo. Oh. Se atè a plen tè ou vè la. So, tankou jodi a m kwè m t ap li yon kòmantè, sa moun nan di an se vre. Pwomosyon m yo ap rete sou ti tèt paj YouTube ou an pou letan e letènite. E se si. Ou fè emisyon ak tout atis yo nèt e aktris ou fè emisyon, se cheve Mayle ki nan tèt ou. An di si w fache, ou gentan, mezanmi Westerlie, pou jan w te renmen Mayle sa. Westerlie men voice yo la wi. Pou jan w te renmen Mayle sa. Oh my oh Westerlie. Humm. Se sa, paske mwen nikman di a. Pou ti kòmantè sa, men ou pat renmen m vre cheri. Wè son fake love ou tap ban mwen, ou pat renmen m vre. Ou pat renmen m vre. Jan fi sa ta, fi sa rele m nan telefòn, pou l ap di m jan m renmen w Mayle. Li pa kab tann mwen vini pou m vin nan emisyon l lan. Li renmen Mayle, li renmen Mayle son egzanp Mayle ye pou li. M renmen Mayle anpil. Bon, kounya, ki pwoblèm ou gen nan gen ak Mayle la? Antouka, son fake love. Ou pa t renmen m vre. Son fake love. Ma chérie, fache kontan, Mayle ap toujou sou paj YouTube ou. E se si. Wè, m pa rezon te bezwen. Ou te bezwen vin screenshot, ben se bagay prive. Apre sa, pa fè erè sa ankò tande Westerlie. M tou ba w konsèy sa. Pa fè erè sa yo ankò. Wè, lè w gon ti senp pwoblèm avèk yon moun, olye pou w angrave l pou l vin pi grav, gade pou w wè si w te kab jwenn yon solisyon, tankou si w ka wè kòman nou ka jwenn yon solisyon ak sa. Ou konprann? Si se antann n ap antann nou ankò, nou antann nou ankò. Si ke nou p ap ka kontinye, nou p ap ka di l ankò, nou pa di l ankò. Ou fè chemen w, m fè chemen m. M pa nan voye pwen sou ou, bagay sa e bagay kokorat, m pa ladann menm. Voye pwen sou ou, m ap voye pwen sou ou, w ap voye pwen sou mwen, wouch, m rayi sa. Non! Non. Sonje jan w te konn di w renmen Mayle? M ta fè moun yo tande yon ti voice wi, jan w te renmen fanm nan. M ta fè moun yo tande yon ti voice wi. Men, m p ap fè sa. Paske sa se bagay prive, m p ap fè menm jan ansanm avèk ou. Bagay sa yo. Jan w te renmen fanm nan. Yè swa m di w, m pèdi yon nwit ap tande tout ti voice mwen menm avè w yo. Ok? Antouka. M pa gen anyen avèk ou. Sispann avèk vakam sa yo. Afè w ap di oh m regrèt ou. Regrèt ou Westerlie. Kòman regrèt ou an? Lè w di regrèt, nan ki Ki sans menm? Antouka sè m. Enben, si m regrèt ou sè m, gen, e paske m te renmen w, paske w te konn ap fè biznis, e pwomosyon pou biznis mwen. Enben, e sa m ka di w, regrèt ou, bon, bon. Ou menm ri di m, rest in peace. Bon, m pa konn pou ki, pou kisa tout, pou kisa tout pawòl sa yo menm. Paske etanke yon moun k ap fè entèvyou avèk atis, m panse ke w t ap pi pwofesyonèl, pi, antouka. Hein, mezanmi, gade kòmantè. Bon, jan m di nou an, e pa anyen. Fanm sa te tèlman renmen m. Gen de se de ti voice sa. Bon, lè fanm sa te Sendomeng nan, gade, e tout tan nou nan telefòn la. Wou, li renmen Mayle. Li love Mayle, li renmen, wè, l te yon fake love. Gade kòman m kenbe w. Mètdam. Mètdam nan pa t renmen m vre. Wè, mètdam nan te sou may. Ou sou may. Mè wi, lage voice. Mè wi, lage voice yo, nou menm ankò pral di, oh! Oh, men ni wi. Gen moun nan te pale yon bagay prive avè l, kounye a l pran voice yo, li lage l pataje. Non. Si yon moun fè yon erè, m kounye a m pral fè menm jan avèk li pou m, anplis Fednaelle te gentan di m non, pa lage okenn voice. Non! M pa renmen sa. M still gen respè pou li toujou paske l te anbasadris biznis mwen. Imajine n timoun, lè w al sou paj YouTube li an w ap wè se Mayle. Li fè emisyon avèk Strong, Mayle. Li fè emisyon avèk Madan Strong lan, Mayle. Li fè emisyon avèk Fednaelle, Mayle. Li fè emisyon avèk Widiana, Mayle. Li fè emisyon avèk Christy, Mayle. Li fè emisyon avèk Tati Nouyou, Tati Kala, Kalalita, Mayle. Li fè emisyon avèk Milova, Mayle. Tout se te cheve Mayle. M pa, m pa, m pa, bon, se li mèt peye m lajan pou m vin fè zen avè l, m p ap fè zen avè w. M p ap fè zen. M p ap fè zen avè w. Ou se anbasadris biznis mwen. M p ap fè zen. Ou mèt peye m. Vin voye pwen sou ou, m p ap voye pwen. Ou mèt peye m, m p ap voye pwen. M p ap fè zen, m p ap voye pwen. Ya, se konsa. Konprann, m pa gen anyen ansanm avèk li. Franchman, m vrèman desi de jan kòmsi li aji an. Mwen, ou konn sa m te panse? M te panse, ah, sa se yon senp bagay. A nenpòt kèl moman, nou ka tounen ankò jan nou te ye an. E ke moun Facebook, moun entènèt p ap menm rann kont, kòmsi se lè l pa tag mwen, m pa tag li, yon moun ap konnen ke, oh, Westerlie pa anbasadris Maylie ankò. Se sa k te nan tèt mwen. Oubyen lè, si l siyen avèk yon lòt biznis, oh, tout moun ap konnen ke li pa anbasadris Maylie ankò, li yon lòt moun. E menm ke l te avèk yon lòt moun, mwen menm avè l nou t ap toujou pale. Ya, nou t ap toujou pale san pwoblèm. Men la, li fè bagay yo rive twò lwen. Li fè bagay yo rive twò lwen, konprann? Men rezon l te bezwen. Li te bezwen tout sa, konprann? Men lè l ta, m gen respè pou sa. Sa sèlman t fè m gen respè a pou li. Men li. Men li. Paske l te siyen nan biznis. Men li. Sa. Ha! Antouka. M pa konprann yon bagay nan zanmi, kòmsi nan moun. E pa depi yo gon, kòmsi, toutotan yo poko gen pwoblèm ansanm avèk ou, woy! Toutotan yo poko gen pwoblèm, yo renmen w. Ou se pi bon moun ki egziste. Mezanmi, pa janm sa yo konn ap di m bon moun sa. E fout prete telefòn. Kounye a pou ti sa, Westerlie, ti sa, sa m wè an la. Zezi. Bon timoun, se konsa e ke cheve ki nan tèt mwen an se yon perik 12 pous, lace devan, vann sèlman 145 dola. Mayle fè shipping entènasyonal, kèlkeswa kote w ye nan mond lan, w ka achte nan men Mayle sou.